tip de zozo. Genyen 4 tip de zozo. Nan videyo jodi an, nou pral pale de 4 tip zozo, 4 fòm zozo. Ou menm gason ki la, ou ta renmen wè pami 4 sa yo, kiyès ladan yo ou genyen pou ka konn ki pòz k ap bon pou ou lè w ap fè sèks, lè w ap fè bagay avèk madanm ou. Donk, rale ti chèz ba w, chita la pou w ka tande. Bonjour, bonswa tout moun, se zanmi w Naomi ki pote yon lòt ti videyo pou nou. Avan mwen te pi fon nan videyo a, kite m pran yon ti tan pou m remèsye nou chak grenn ki te abòne m pandan tout semèn sa, e ak ou menm ke videyo sa se rezon ki pral fè w abòne. Pataje, kite yon like, kite yon kòmantè. Toujou sonje, chak fwa n ap abòne pou n peze ti bouton klòch nou pou chak fwa m lage yon bagay pou n pa rate l. Kòm dabitid, m ap kite nou avèk intro m nan, m ap tounen talè pou videyo. Mwen tounen back pou videyo a. Videyo jodi an, jan nou te ka wè lè m t ap kòmanse an, sa m te di an, ebyen mwen pral pale de 4 diferan tip de zozo. Ok, nou menm mesye ki la yo, se pou nou m fè videyo a menm paske mwen pase anpil kote, kote m tande fi ap plenyen k ap di konsa ke zozo mari yo pa bon pou yo, zozo a twò gwo, ou di mwens li twò piti, ou di mwens li long, men li pa gwo, ou di mwens li gwo, li pa long. Donk, mwen pote yon solisyon pou nou paske depi se gason ou ye, se moun ou ye, ou gen yon tip de zozo kanmenm, ou gen youn ladan yo kanmenm. Donk, fòk ou ka fè bagay avèk nenpòt fi. Kit fi an gen gwo tou, kit li gen ti tou, kit tou a fon, kit tou a laj, fòk ou fè yon jan pou satire l depi se madanm ou. Fòk fi an pa plenyen. Fi an ka plenyen pou l di, a, zozo mari m gwo, men li satisfè m. Zozo mari m piti, men tèl bagay li fè, ok. Pou pa gen kritik pou mesye m yo, paske m pa vle tande kritik pou mesye m yo. Dakò mes chéris? Ok, premye tip zozo an rele zozo berejèn. Zozo berejèn nan, nou tout konn kijan berejèn fèt. Zozo berejèn nan kijan l fèt, se ke anba a laj epi anlè a fen. Ok, ou di mwens m t ap di yon fòm koka, anba a laj epi anlè a fen. Se menm jan. Oubyen si nou ta pran yon kawòt, nou ta mete l konsa, w ap wè bouda kawòt la men lajè epi anlè a fen. E donk se sa ki rele zozo berejèn nan. Bon, ou menm ki di gen zozo berejèn nan, kisa w ap fè? Ti cheri m yo, pandan m ap fè videyo a, fè yon ti fason, bese tèt nou nan janm nou, gade kiyès nan zozo sa yo nou genyen, si n ta bliye, pou ka byen pran nòt la. Ok, ann kòmanse pou videyo a. Jan m di nou an, premye tip lan se zozo berejèn. Men lè w gen zozo berejèn, ou pa annik parèt pou annik antre djoup nan bòbòt fanm nan. Kijan w antre? Lè w ap antre, ou gouye. Ou gouye pou ka rantre. Lè w ap rantre, w ap fè ti antre, ti antre, ti antre, jiskaske ou santi bòbòt, ou santi zozo a byen chita anndan bòbòt lan. Dè ke ou santi zozo chita, ou wè se de baboul ki ret deyò epi w ap byen pase la a. Kounye a w ap ka fè ti manyen madanm ou epi l ap ka swente. Donk epi kounye a la, w ap ka kontinye gouye epi ou ka menm bay ti pwent tou paske lè fi a ap fè bagay, depi l kòmanse gen bon sansasyon li, ou te mèt te djake l, pa okipe l. Se aprè l ap di w cheri, sa te fè m mal, sa te fè m mal, men moman l ap fè l lan, li p ap plenyen, l ap plenn nan kè, paske bagay la ap dous pou li. W ap gouye, kounye a w ap ka bay pwent, w ap ka fè antre, w ap ka fè sòti, paske twou an gentan konn kiyès ki ladan l deja, paske depi tèt la antre, rès la ap antre, paske bagay la pa gen zepòl. Ann ale! W ap ka djake madanm ou jiskaske l voye, ok? Ok mesye m yo, m espere ke moun ki gen zozo berejèn yo pran leson. Ok, dezyèm zozo a kijan li rele? Li rele zozo pikan. Zozo pikan oubyen nou ta ka di zozo klou gagit. Yon ti zozo ki fen epi yon ti zozo ki long. Ti zozo a piti epi li long. Donk si w gen zozo sa w pral di konsa mwen menm depi yon fanm gen gwo tou, oubyen depi yon fanm gen tou fon, li pa pou mwen, depi yon fanm gen tou laj, li pa pou mwen. Non cheri, moun nan te mèt te fè 50 pitit, li te mèt te fè 50 karyè, li te mèt te fè tout gè ki te genyen, gè Vyetnam, tout gè l te ye a, depi w konn sa w ap fè a, w ap ka ba l bagay, kisa w ap fè. Men lè w gen tip de zozo sa yo cheri m nan, ou pa annik vini ou annik antre tchoup. Non, paske si w fè sa, w ap wont. W ap wont cheri, w ap wont mon bébé. Paske ou ka, w ap swe, w ap tchoup, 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 w ap swe, e vwala fi an li menm nan telefòn l ap chat, ou di mwens li ap li jounal oubyen l ap pale nan telefòn avèk pe enpòt moun paske pa gen anyen. Li p ap santi anyen. Ebyen, lè w konnen w gen jan de stil, lè w gen tip de zozo sa yo ki se zozo pikan, kisa w ap fè cheri? Lè w ap fè bagay a yon fi, w ap jwe kwen. W ap fè adwat, w ap fè agoch, le nord, le sud, l'est et l'ouest. Ok! Se sa w ap fè. Epi, w ap pran kè koko. Kè koko a, sa vle di w ap fè ti monte, ti pike konsa. Pou jwenn kè koko. Gon pòz ki rele pòz graj. Ou menm ki gen ti zozo pikan sa a, ki gen yon ti zozo long, yon ti zozo ki pa gen pwa, yon ti zozo ki pa gwo, ebyen w ap bay pòz graj. Pòz graj la kijan l fèt? M ap mete postè a la pou ou, pou w ka wè l. W ap mete, w ap kouche sou do ou menm, w ap mete fanm nan monte sou ou. Lè sa a, ann ta di se fi an k ap plimen w. Fi an ap chèche, l ap bay zozo a direksyon anndan l kote l wè k fè l byen an, ok. Kòman l ap fè l? W ap nan do l, si l ap chita, w ap kouche, epi li menm l ap jan w wè postè a ye la, epi fi an ap chita, w ap kenbe do manmzèl, w ap manyen, w ap, epi manmzèl menm ap fè ti mont, manmzèl ap jere zozo a anndan l. Ok. Twazyèm tip lan, se moun ki genyen zozo bannann. Zozo bannann nan kijan l ye? Mezanmi, zozo bannann nan, li pa dwat. Ok? Li pa gwo tou, men li gen gwosè nòmal. Men li rete kwochi. Zozo sa a, bon ti zozo piti non. Bon zozo fasil non mezanmi, paske l ap rete yon sèl kote, si w ap annik antre w ap djoup, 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 l ap cho, l ap fè pati sa cho kote sa. Ebyen, sa w ap fè? W ap fè sa, w ap fè sa, men chak fwa w ap chanje konsa, w ap fè fanm nan chanje direksyon. Paske si w annik antre, w ap djoup, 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 cheri m nan, fanm, gen fanm ki p ap janm fè bagay avè w paske bagay sa li pa konn gwo twou, li pa konn ti twou, pe enpòt twou an, l ap fè moun nan mal. Se pou fè jwe kwen, w ap fè ti monte, w ap fè ti desann, w ap fè ti sou kote, w ap fè ti adwat, w ap fè ti nan mitan, jiskaske ou fè fanm nan voye. Katriyèm tip lan, se zozo banbou. Nou tout konn sa ki banbou. Banbou se yon bagay, si li piti, donk l ap piti toulong. Si li gwo, l ap gwo menm jan. Sa vle di li pa gen kote ki pi gwo, li pa gen kote ki piti. Ebyen zozo sa se yon zozo, gade. Se yon zozo peye pote, se yon zozo ki gen gwo lestomak, se yon zozo ki lou, se yon zozo ki pwès, se yon zozo ki peye pote, mezanmi medam. Ebyen, mesye m yo, lè ou genyen stil de zozo sa yo, zozo a long, zozo a gwo, zozo a pwès, mezanmi, lè w gen zozo sa yo, ou pa annik rantre pou fè bagay avèk fanm. Lè w ap fè bagay avèk fanm nan cheri, kisa w ap fè? W ap gouye, w ap gouye, w ap antre tout an gouye, w ap antre, ou p ap antre dwat non, w ap fè le nord, w ap fè le sud, ok, ou prale, w ap antre tou dousman, w ap antre tou dousman, jiskaske w santi fanm nan ap swente, kounye a se manmzèl k ap kenbe w di. Depi w wè manmzèl ap kenbe w di, kounye la cheri m nan, ou ka kòmanse bay pwent, ou ka kòmanse gade bay pòz. Ou ka kòmanse vire madanm ou, mete l jan w vle, ba l pinga, pwenti, chèche kè koko, bay tout bagay. Menm si w wè zozo a gwo, w ap pase. Men si w annik antre djoup, ou vini w toup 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 toup, cheri m nan, fanm sa p ap janm vle koupe avè w ankò. Gen fanm k ap koupe avè w paske w ba l lajan, men gen fanm ki p ap janm koupe avè w menm si w ap ba l lajan. Ok? Mezanmi, se la m ap met fen nan videyo a, mwen p ap fè videyo a twò long, mwen pa twò renmen lè videyo m long. Si w te rive jiska la nan videyo a, m ap di w mèsi paske te ban m ta sa ki te pi enpòtan nan vi w ki se tan w. M espere ke w te renmen videyo a, si w te renmen l, pataje l avèk yon zanmi w, pataje l avèk yon fanmi w, pou team nan ka grandi. Pa bliye, mwen renmen nou anpil. N ap ri ankò nan yon lòt pi bèl videyo.